Blondedy resi pale sou rimè fo koulout sa moun yo ap pibliye l tout kote nan mond lan, li resi bay verite sou fo koulout lan. Bonswa bonswa tout moun sa kap fèt se Doudoune Black Haitian kòman nou ye mwen kontan retrouve nou nan nouvo videyo sa avan menm mwen rantre ladann map pran yon ti tan pou mwen remèsye nou chak ki te abòne avèk chanèl mwen an pandan semèn nan e ou menm kap gadem lontan ki poko janm fè sa kisa wap tann peze bouton wouj la abòne Peze bouton notifikasyon a chak fwa m lage yon videyo pou kapab jwenn li. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè, banm kite w avèk intro m nan kòm dabitid, m ap tounen talè konsa pou videyo a. Moun bay Blondedy pwoblèm paske li te fè yon live li tap pwomote fo gigit gason pou fanm achte swa w madivinèz, swa w gen madanm, swa w gen mari lakay ou kapab achte pou toujou sèvi se sa m tande moun yo di. So sa l te ekri li te di pou l klarifye pou moun yo, mwen wè anpil moun pran foto sa nan yon live videyo mwen tap pwomote pou te 4 aout 69 ki di pou yo fè l parèt lèd kòmsi li son move bagay. El di konsa, banm di w, mwen son fanm ki pa gen pwoblèm fè nenpòt travay depi l ka bay pitit mwen manje. Mwen vin isit mwen fè 12 lane san papye, mwen fè tout travay, tout sa m te jwenn pou m te ede fanmi m. Mwen te konn pwote kay, mwen te konn pwòpte kay moun ki te ka travay lakay mwen. Lè m te nan peyi m, fè manje, lave pase twal mouye, mwen jwe wòl sèvant yo ak kè kontan, lave twalèt yo, mwen t ap travay pou, ann di, m ap mache ak bale, mòp, bokit nan machin mwen. Lavi m s on bagay ki ekstraòdinè e mwen p ap regrèt anyen ladann paske se li k fè m moun mwen ye jounen jodi a. So li gen rekonpans anpil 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 anpil. So li di ankò, li di ankò, haa, avan, avan tèt mwen, mwen konn Mwen konn moun avan lajan. Lè m t ap pwomote bagay sa yo, mwen t ap touche 500 a 800 pou chak live e se yon bagay ki li te gen lakay li, lajan m toujou vin jwenn mwen. Èske m fyè de travay la? Non, mwen pa t menm konn sa anpil nan yo te ye. Sa yo fè li te oblije rele m videyo avan chak live pou l di m epi griyen dan sou mwen. Men imaj ke w pa t wè aprè live sa yo, se souri pitit mwen. Lè lajan te rive nan akawont bank mwen, souri ki te nan mwen paske manje ak rad ak lòt yo t ap ka peye. Pou tout tan mwen fè papye pa ka travay isi, mwen fè tout travay nèt anba tab sou tab moun ban m yon jou mwen mande, mwen prete jouk jouk jodi a yon moun itilize m sa kont mwen. Men mwen te toujou konn sa m te vo e sa m te ka fè, sa m te vle ye. Humm bèl pawòl nèt. E Blondedy di yon pakèt bèl pawòl pou moman ke l te fè 12 lane li pat gen travay. So live sa se yon bagay ki la lontan dè tan dè tan men kounye a moun Facebook chwazi reveye l yo pran foto a pou yo simaye l kòmsi yo screenshot se pat yon foto l te se te yon live nan yon videyo pou yo simaye l pou yo fè l parèt lèd nan moman pou petèt pitit li k ap swiv lòt moun k ap swiv pou yo kapab wè. Men se te travay li t ap travay, li t ap fè pwomosyon. Kòm anpil lòt moun te konnen, li te jwe nan fim, li te tèl moun, li kapab rale moun, li kapab fè yo jwenn moun pou yo achte nan komès yo. Yo te itilize l avèk 800 dola, 500 dola pou l fè pwomosyon pou yo avèk biznis yo. Vwala, vrèman vre, Kidy t ap vann, Kidy t ap vann fo bagay. fo peni, whatever, madivin yo konn achte, fo peni avèk tout pil oubyen ou ploge l ki bay, kòman yo di sa, li vibre an kreyòl. Ya, bagay sa yo vibre. Menm jan yon telefòn ou mete sou vibrasyon, k ap vibre andedan yo, se pou sa yo te achte l met la. Epi se konsa tou, Blondedy genlè te konn fè anpil reklam pou li, e pa pou li sèlman, genlè te konn fè pou anpil, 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 anpil moun. So, kounye a la, nan moman an la, moun yo pran bagay la pou anpil bagay. E li vle fè konnen sa m te vle ye, pèsistans mwen ede m reyisi jodi a. Lè m gade premye foto a, li ede m gade de a, ak on jwa. Men gon bèl pase e yon prezans. Si w sispann fokis sou pase ke w ap renmen m e aprè de li. Epi l mete yon ti sin Bondye. Li di si yon moun sispann fokis sou pase l w ap renmen l pou kounye a. Paske tout sa l te konn ap fè yo, se pou l te kapab gen yon fiti jodi an. Men an verite, an verite, an verite, yon moun fè 12 lane nan yon peyi blan w p ap travay, kòman bil yo fè peye? Hey! Kòman bil yo fè peye vrèman vre? Si se pa sa l t ap fè, kòman l t ap fè peye? Bil se chak mwa wi sa peye. Kay la, machin nan, telefòn nan, manje yo, dlo, kouran w ap boule. Chak mwa sa peye wi. Rad pou met sou ou. Chak mwa w ap depanse yon kòb. Prèske chak jou osi w ap depanse kòb paske a chak fwa w soti, ou gen yon bagay pou achte pou timoun yo. Si w pa gentan kwit manje, fò w kouri al nan McDonald's. Si w pa gentan al nan McDonald's, fò w kouri al achte yon bagay kanmenm pou vin prepare chak jou prèske kòb depanse. Men se sa l te fè li menm pou l te viv nan moman kote ke l te fè 12 lane. Li pa t gen papye pou l te travay. Depi w pa gen papye, ou pa gen social security, ou pa gen sesi, ou pa gen sela, li pa fasil pou jwenn travay vrèman vre. E gen anpil moun nan peyi sa k ap soufri sou konsyans stil de bagay sa yo. M ap di w, gen moun prè m mwen wè k ap soufri ladan l. Men ou menm ki genyen ou antre avèk tout papye w, swadizan yon manman, yon papa antre, yon granmoun, respekte sa, paske si granmoun nan redi li pa t gen papye, li vin redi li gen papye, li ba w papye, ou antre ofisyèl, ou antre sou avyon, li menm se sou bato l te moute pou l te vini, antouka l te pran lanmè a sou po vant li pou l te rive. Depi l mete w la, sa vle di w sipoze gen respè pou li. Men si Blondedy te pase pye l li menm, li te mete vant li sou po lanmè a, timoun li yo p ap pase menm bagay la. Timoun li yo se ameriken, ayisyen yo, yo fèt isi, se sa anpil moun pa ka konprann. Kote ou menm manman ou te pase anpil mizè, ou te moute yon lanmè sou po vant ou, ou te mache nwit kou jou, rad mouye, sèch sou ou, solèy bat ou, lapli bat ou, seren bat ou, tout se pou wè timoun sa yo kounye a ki ameriken, yo fò yo fyè de manman yo. No matter what sa moun di, fyè de manman w, paske ou menm jounen jodi an ki la, manman w kòmsi li fè w pou moun ou ye a, ok? Papa w fè w pou tout sa l pran, byen petèt se pou timoun yo. Kounye a, gade timoun yo. Timoun yo ap viv nan liks. Èske li menm li te nan liks? Non. Li travay pou yo viv nan liks. E l di konsa, pou mwen, se pa janm kòmansman an k ap dekri m. Vwala, sa se yon verite. Se pa janm kòmansman an k ap dekri l vrèman vre. Se aprè k ap dekri l. Paske kòmansman an, anpil moun t ap toujou pale de li. Paske gen defwa, moun yo boure pye yo nan dlo pou yo wè kòman yo ka sòti. Depi w pa konn naje w al boure pye w nan dlo, fò w bat yon fason pou sòti, pou pa mouri nan dlo a. Si w pa chèche yon fason pou sòti, w ap mouri nan dlo a. Si w pa chèche yon fason pou sòti paske w pa konn naje, w ap mouri nan dlo a si se pa yon moun ki vin sove w. Antouka, li voye yon bèl mesaj, li pran tan l pou l ekri yon long mesaj pou l fè moun yo konnen ke se pa pase l pou nou swiv. Fò nou di kisa l ye jounen jodi a. Jounen jodi a san papye, gen moun ki gen papye ki tèlman ap travay, k ap fè chèlbè, k ap mete bèl tenis, bèl mayo byen chè, pou y achte yon grenn tenis, fò tenis sa koute 1000 dola. Pou y achte yon grenn sandal, fò l koute 2000 dola. Y ap fè reklam pou Gucci, y ap fè reklam pou sesi, pou Adidas, y ap fè reklam pou Nike. E menm yon kote yo pa genyen pou yo dòmi. Moun sa yo pa gen yon ti bout kòb sou kanè, kisa yo fè avè l? Kredi moun sa yo messed up nan peyi a, kisa yo fè avè l? Se paske chak jou yo bezwen woule BMW, yo bezwen woule sesi, yo bezwen woule Toyota, yo bezwen woule sela. So, mak machin moun sa yo, fò w wè non ladan l. Si w pa wè non ladan l, moun sa yo jis yo menm, yo p ap woule machin sa, yo p ap sesi, yo p ap sela. Epi etandiske moun yo pa gen anyen vrèman vre, paske depi w voup ou tonbe, Etazini pran tout bagay yo nan men w. Kay, machin, ou te mèt te achte l kredi, ou te mèt te gentan prèske fin peye l. Jou w tonbe ou pa peye l la, yo pran sa nan men w. Sa vle di, wè, tout est vanité. Vwala! Men manzè li menm li fè yon bagay, li pase anpil mizè, men kounye a timoun yo ap viv avèk kè kontan. Timoun yo pa konn kòman yo fè la y ap viv avèk kè kontan nan bèl kay, yo gen chanm yo, y ap poze. E poutan li menm nan epòk pa l, nan yon chanm li te avè yon moun, yon moun anfème l fò, w ap jwenn 3, 4 moun nan chanm sa. Pou yo chak ap met 100 dola, 100 dola pou yo peye. Epòk gen dwa kay te peye 500 dola, 600 dola. Ok, yon ti apatman te gen dwa peye tèl pri, tèl pri. Men, li pa t fasil pou te jwenn 100 dola. Kounye a, 100 dola tèlman vin nan men l fasil, kòmsi li pa bezwen l ankò. Èske nou konprann tout sa li ekri yo? Tout sa l ekri yo gen yon pwen. Men, nou deja konnen, depi se bif ki genyen sou Facebook, sou tout lòt rezo sosyo yo, pa gen afè pou yo pa pale mal. So, moun yo pran foto an pou yo pale l mal. Nou konnen l nan bif a Florence, li nan bif a Rutshelle, li nan bif tout kote avè anpil lòt moun. Li nan bif avèk lòt, antanke atis, antanke sesi, antanke sela. So, se sa k fè nenpòt bagay ki te pase, y ap toujou pran l pou yo mete kòmsi se yon bagay ki brand new. But li te di se travay li t ap travay pou sa. Yo te peye l, Kidi te toujou peye l, li pa janm di Kidi pa peye l. E m sonje Mendel te fè yon videyo di Florence achte yon fo koulout nan men Kidi tou. Hey! Epi gèlè, Florence pa bay Kidi lajan an, bagay sa te moute live, Kidi t ap pale, moute pale anpil, fè pil zen. Yo t ap fè pil zen, Mendel ankò te moute, t ap di menm koze avè bouch li, menm Mendel ki a bouch li. K ap di w, li se Flo Nation Rouge an, se menm Mendel ki a bouch li, m t ap tande nan yon live, ki t ap di konsa ke Florence achte yon fo koulout nan men Kidi, li pa peye Kidi fo koulout la. Kidi se fo koulout li te vann, li vann fo koulout, li vann tout lòt bagay, se yon bagay m ap swiv lontan, li vann anpil lòt bagay, se pa fo koulout sèlman li vann, li vann wòch tonnè, li vann krèm, li vann sesi, li vann sela. Men alepòk, Fo koulout la, anpil moun te achte li, yo p ap di. Anpil fanm te achte fo koulout la, yo p ap di. Florence te tonbe anba Kidi nan sa. Paske m te wè gwo gwo zen sou entènèt la, e sa fè bagay ki toujou pase sou entènèt la, yo toujou sere yo pou moun jwenn. Mezanmi, antouka se la m ap mete fen avèk videyo a. Blondedy byen pale sou kesyon de fo koulout sa. Moun yo ap gaspiye foto l agoch adwat avè l la, l te di se pwomosyon. Mezanmi, pou nou wè yon moun gen yon bagay woz, nwa, tout koulè nan men l, nou panse tout sa yo se achte l achte yo, e tandiske l gen mari l ki gen yon koulout natirèl, li ta pral achte yon fo koulout. Tout koulout sa yo pou l achte l nan, oh, tout fo koulout sa yo, se a pil oubyen a kouran wi yo mete yo pou yo vibre wi. Moun ki madivin yo, gen moun ki gen mari yo menm, e pou sa yo fè yo, y al achte yo, yo pran. Moun ki gen mari ki pa gen bann, yo achte yo m tande. Moun ki madivin yo, se avè yo wi y ap chire e sa Bondye ba yo a. Len achte, kòmsi len ap chire anndan lòt avè yo. Se sa m wè, se sa m tande. M gen, bon, gen m konn wè nan videyo menm. M konn wè yo y ap moutre. Men se te pren pa yo pou yo fè afè pa yo. Men antouka, Blondedy byen pale sou dosye fo koulout sa. Se pa yon bagay kòmsi li te fè gratis. Li di Kidi konn peye l pou li, se te travay li l t ap fè. Se la m ap met fen avèk videyo a. Si w gen yon opinyon, bay li nan kòmantè la epi n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!